Bonjou, m ap salye chak moun ki chwazi tande videyo sa. E mwen pa janm di moun pou yo pataje videyo m. E men si ou vle kontribye avèk travay sa ke n ap fè a, pou kapab konsyantize moun yo, e m pa di nou kapab chanje mantalite w, paske se yon chwa ke l ye. E men nou kapab ede w a chanje fizi w depòl. E sa nou pral di a, se youn nan faktè ki koz anpil divòs. Li se youn ladan yo paske gen plizyè faktè, fanmi m yo. E sa nou kapab di, si lafanmi prale mal, sosyete a osi. E lè n ap gade jan nou leve timoun yo, nou kapab di anpil fanmi se nou menm ki lakoz. Poutèt kisa? Paske jan nou leve timoun yo, solèy la yon ti jan. Jan nou leve timoun yo, pafwa nou leve tifi avèk ti gason, nou toujou panse ke tifi a li gen dwa, se li menm ki pou fè tout travay nan kay la, li gen menm ki pou, kòm nou konnen kòm Ayiti ye, se li menm ki pou pote dlo a, se li menm ki pou al nan mache, se li menm ki pou fè manje, se li menm ki pou fè tout travay nan kay la. Poutan ti gason an li menm li la, l ap mache jwe, ou konprann, timoun nan li menm li te ka ede lòt la, li te ka ede lòt la nan travay k ap fèt anndan kay la, e se sa tou, e ki pral vin yon pwoblèm lè timoun nan vin marye demen, e madanm nan mèt ap touye tèt li nan kay la, fè manje, fè tout bagay, epi li menm li rete l ap jwe, li nan jwèt videyo l, oubyen li pa janm pran konsyans, li pa gen ankenn sansiblite pou fi sa. E pafwa tou, si nou se moun ki gen mwayen, nou konn chèche sèvant pou travay avèk timoun yo. Epi nou kite tifi a san fè anyen, konsa timoun nan leve san l pa konn anyen. Pa bliye, pa gen anyen ke ou pa t montre timoun nan lè l te piti, l ap pral difisil anpil pou l kapab adapte l avè l. E sa koz anpil, anpil, anpil divòs jounen jodi a, paske nou pa montre timoun yo kòman yo dwe konpòte yo anndan kay la, kote yo dwe mete rad sal, rad pwòp, grenn soulye yo, yo lage l kote yo jwenn. Pafwa nou pa menm konnen si timoun nan bwose, èske li benyen. Sa vle di sa toujou vin yon pwoblèm nan fwaye yo. Pafwa gen de lè nou jwenn moun nan ki pa pwòp, ou konprann, ki toujou, ki gen pwoblèm avèk mari a, avèk madanm nan. Sa vin toujou yon pwoblèm. E lè w kite timoun nan li ap fè travay pou kont li nan kay la, sa pafwa konn vini yon rankin antre yo pou jiskaske yo gran, ou wè frè ak sè pa ka byen ansanm, yo toujou gen kèk ti pwoblèm, men ti pwoblèm sa yo sòti depi lè timoun nan li te piti. Nou pa t ede yo. Ahan, tout bagay se aprann ou aprann timoun nan. Santre antre nan fanmiy nan, se yon bagay ki trè enpòtan pou lafanmiy, paske youn p ap kite lòt la mouri, paske l ap di, a, m ap ede, m ap ede, si m ap ede sè m nan, si m ap ede frè m nan, lè timoun nan vin gran, l ap toujou gen menm abitid la pou l ede madanm ni oubyen pou l ede mari l, l ap toujou gen yon kominikasyon sere, paske pafwa nou lage timoun yo, nou pa janm rele yo pou nou fè ti pale avèk yo, pou nou fè ti moral yo, e se sa ki vin yon pi gwo pwoblèm. Pou nou montre timoun yo kòman pou yo di mèsi lè nou ba yo yon bagay, pou yo aprann a di mèsi, e pou yo pa aprann a pataje. Epi lè yo gen ti pwoblèm, ou toujou wè timoun yo, yo toujou gen ti pwoblèm anndan kay la, montre yo pou youn padone lòt, pou yo pa rete a menm bagay la, paske lè timoun nan vin gran, l ap toujou kenbe menm abitid sa a. Kidonk, li trè trè enpòtan. Nou gen anpil a di. Ou kapab swiv nou sou tout rezo yo, Suzette Jo Martino. E nou gen anpil enfòmasyon ke nou bay. Ou kapab patisipe avèk nou, Solisyon relasyon amourèz. N ap tann ou tande.